Apre yo fin arete l nan peyi Panama lendi pase a, Mario Antonio Palacios, ansyen militè kolonbyen sa a ki sispèk nan asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse, twouve l pou kwè l ye la nan prizon nan Miami. Selon jounal Miami Herald, Palacios dwe parèt pou premyè fwa devan yon tribinal federal, se ta sipoze yè swa a, daprè sa medya Florid rapòte. Otorite amerikèn yo pral mete enterese a an akizasyon pandan konparisyon sa a. E selon enfòmasyon ke n gen depi lè yo fin arete Palacios la, gen nèg ki gen choukoungounya nan peyi Dayiti. Konnen mwen menm gen anpil sèvant m konekte ak yo, di m gen nèg se sou vaz la yo dòmi. Menm si yo pa ka jwenn anyen, y ap fòse, y ap transpire. Yo pa konnen ki maladi yo soufri paske Palacios kòmanse pale tankou wowoli k ap pete nan chodyè. E selon sa n aprann gen nèg ki t ap prepare pou vin rantre nan peyi Dayiti e ki te nan peyi blan, Tonton Sam di yo, kalmate, rete la, paske nou pa bezwen fè gran vwayaj vin pran nou, nou tou la. E gen nèg y ap vin pran nan lakou peyi Dayiti. Moun ki ta pral kandida a la prezidans ki t ap prepare yo, humm! Palacios gate jwèt la, kal Palacios gaye wonn nan. Sanble tout bon vre, lè Jojo te di l se yon zo pwason k ap kwoke nan gòjèt yo, bagay la rèd, rèd, rèd. Selon sa m aprann, gen nèg ki nan traka. Machann k ap vann papye yo, rete tande jounal la maten an pou m kanalize nou kote pou n ale. Pa de twa grenn bal papye nan laye non. Degaje n prete kòb, suivez mon regard, pou n al vann papye pa pil e pa makòn, paske gen nèg ki pran vaz depi yè swa nan lakou peyi Dayiti, depi aprè Palacios kòmanse fè yon seri de revelasyon tèt chaje sou lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, Pèleren 5, nan nwit 6 pou rive 7 jiyè lane 2021. Wi, Palacios, yon jij nan eta Florid tande ayè, jan sa te anonse, Mario Antonio Palacios, yonn nan sispèk nan sasinay prezidan Jovenel Moïse yo, prezante ayè madi aprèmidi douvan yon tribinal federal nan Miami. Jij yo bay lòd pou kenbe ansyen sòlda kolonbyen an nan prizon jiskaske li parèt ankò douvan tribinal la 31 janvye k ap vini la. Mario Antonio Palacios twouve l nan prizon Miami aprè yo te fin arete l nan Panama lendi pase a. Palacios akize kòmkwa li ta bay ta eleman materyèl, li ta bay materyèl pou te kidnape oubyen sasinen ansyen prezidan Jovenel Moïse. Plis detay nan jounal la maten ak Luckson Sainvil, kòrespondan pèmanan nou Ozetazini Damerik. Nouvèl yo rapòte, on moun li te mèt se te 12 goud bonbon avèk on ti kabrit ou te achte nan lajan sasinay prezidan Jovenel Moïse la, ou pral nan rakonte. Ki arete e kwè li la dosye a ap fè chemen l seryezman devan lajistis nan peyi Lèzetazini. Enben sa nou kapab di anplis pou ou nan ti rezime sa sou chèf dakizasyon ki pèmèt lajistis nan peyi Lèzetazini enben chaje ofisyèlman Palacios kòm moun ki patisipe nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. E donk jodi yè madi 4 janvye 2022 a. Nan rapò ke FBI drese apati de deklarasyon Palacios te fè pandan li te nan prizon nan peyi Jamayik, li revele ke bonè nan mwa jwen 2021 an, anviwon yon ventèn sitwayen ayisyen militè kolonbyen te debake nan peyi Dayiti avèk objektif pou yo egzekite yon manda darè kont prezidan Jovenel Moïse. Palacios rive ann Ayiti nan dat 7 jwen lane 2021 an. Pandan l te Ayiti a, li rankontre avèk kò konplotè nimewo 1 ki pou bay ekipman ak antrènman, daprè dokiman ke envestigatè yo menm yo sezi. Daprè tèks mesaj yo jwenn nan telefòn moun ki t ap konplote anba chal, plan sa se te pou yo arete prezidan Jovenel Moïse nan dat 18 jwen 2021, epi mete l nan yon avyon, fè l kite peyi a. Plan sa ta pral tonbe lòske konplotè yo pa t ka jwenn yon avyon prive ki pou te pati ak prezidan Jovenel Moïse. Ki kote yo ta pral avèk li? Pwen dentèwogasyon. Nan dat 28 jwen, ko-konplotè nimewo 1 antre nan peyi Etazini nan sid de la Florid pou avanse ak pwojè a ki se arete prezidan an epi bay garanti iminite pou moun k ap patisipe nan konplo a. Apati de moman sa, selon rapò FBI lan, daprè entèvyou plizyè konplotè ki nan prizon jodi a, gen nan moun ki t ap patisipe nan kou a ki yo menm te deja konnen oubyen ki te kwè ke plan an kounye a se asasinen. prezidan Jovenel Moïse. 7 jiyè 2021, Palacios ansanm avèk yon gwoup konplotè antre kay prezidan an avèk entansyon pou yo asasinen l, sa ke yo te rive fè efektivman. Touswit aprè, Kolonbyen an pral sove pou l ale nan peyi Jamayik. E pli ta, li pral mande pou li pale avèk otorite amerikèn yo. Kote li pral di ke nan dat 6 jiyè 2021, li te okouran ke plan sa a se pa pou arete prezidan ankò, men se te pou asasinen l. Donk, kwè n toujou di l isi a, e n ap redi l ankò maten an, le crime parfait n'existe pas. Tôt ou tard, la vérité sortira du puits et les vrais coupables seront identifiés et punis. E se nan faz sa a, zanmi oditè, nou ye jounen jodi a. Faz sa a, nou kapab rele faz sa a, faz operasyon tranble janm. Operasyon tranble chanm, paske gen anpil nan asasen kriminèl malveyan ki te fè krim nan, jan yo wè bagay la t ap dewoule a la, vin jwenn jij Garry Orélien, bon, podyab, jij Garry Orélien pa gen jèvrin ase pou ta mennen yon ankèt konsa, bon, byen ke l ta gen volonte, men nou konnen li nan peyi Dayiti, Guerrier, e nou konnen tout antrav yo, nou konn tout pikan kwenna yo, e pifò nan moun ki gen men yo tranpe nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, se moun yo ki gen kontwòl aparèy jidisyè lan, e se moun yo ki gen kontwòl peyi a, e se moun yo ki sanse toujou otorite nan peyi a, e ki pral otorite nan peyi a, gen kontwòl prèske tout ministè anndan peyi a, trezò peyi a e nan men yo l ye. Donk, anpil moun te di èske jij la ap kapab reziste? E byen ke gen de atak, byen ke chak moun entèprete atak yo nan fason pa yo, gen moun ki di se de atak pwovoke, de atak ki yo pa konprann, atak sou machin jij la, Dèlma 33, devan lopital Lapè, atak nan Dèlma 95, e atak swivi swivi. Donk, chak moun t ap di afè pa yo. E te gen lòt istwa, biwo jij la devalize, tèt anba. E gen moun ki di ke gen anpil dokiman kale. Donk, tout sa yo se de palab, de zistwa. Men jodi a nou rive nan yon kafou, selon sa k ap pale, selon sa k ap di, jwèt la kòmanse pran lòt faz. E anpil nèg ki te kòmanse ap bwè gwòg, ap bwè diven, bon jan chanpay, yo te panse ke krim sa a se yon krim pafè, men ki pa t panse si yo t ap mete men anba pat kasav Palacios Palacios. E Palacios li menm, nan krim nan, li se yon aktè kle, e se an fonksyon de revelasyon e temwayaj Palacios yo ke nou pral konnen èske E sa Asalos te di a, èske se vre? Èske Ayiti ki li menm se aryè kou oubyen dè do kay Lèzetazini, èske yon gwo krim konsa ta planifye san Lèzetazini pa okouran? Si Etazini okouran, ki degre enplikasyon l nan krim nan? Si l pa okouran, e se jodi a pou l montre sa nan arestasyon Palacios Palacios la. Donk, e kòman fè ke yon konpayi Ozetazini pran tout tan sa a ap finanse yon krim konsa la a nan vwazinay Lèzetazini e pa janm gen de revelasyon k fèt? Èske te gen de revelasyon k fèt Etazini te ap kache wòch, kache, voye wòch kache men? Se la a nou pral konnen verite sou tanbou. Men, enfòmasyon ke n jwenn, afè Palacios la, gen nèg depi yo fin tande dosye Palacios la, yo dekonstonbre. Yo dekonstonbre seryezman, paske ou konnen mwen menm, kòm papa pèp la, pa gon sèvant ka nèg sa yo m pa gen kontak avè yo. Paske sèvant sa yo, se mwen ki pòt pawòl yo. E lè sèvant sa yo nan tray, se mwen ki pale koze yo. M toujou konn sa k ap pase ka yon bann seri de nèg, moun ou pa ta panse isit. M konn sa k ap pase. E gen nèg yo di m, yo tou kite pòt twalèt tou louvri, e gen k fèmen pòt, gen tou k fèmen pòt la pou madanm nan pa okouran, men nan machwè, nèg ap bay dlo tankou pitit pipirit, pa gen pouse, nèg yo sou twalèt la, yo pa ka pouse anyen, detanzantan ap gaspiye papye pou granmesi, siye yo pa jwenn anyen. Sèvant la k sèvant yo k di w sa. Pi gwo al fè sèvant yo pèdi djòb yo. Selon enfòmasyon ke m genyen, ou kouri bay sous ou. Lè m jwenn yo, fò m bay yo. Enfòmasyon ke m, m p ap site non moun yo. Enfòmasyon ke m genyen, yo fè m konnen tou ke Kòmanse gen kay ki gen, kòmanse gen pàn papye. Gen nèg ki ta pral kandida la, ki ta pral geri bosko yo la, depi yo fin tande bagay la, bagay la kòmanse bay vant mòde. E yo di m gen nèg ki t ap gentan ap prepare malèt yo la, ki te kouri pou move van Ozetazini. Yo te kalmate kò yo. Gon bann malveyan nan Kanada tou. E Kanada e kote menm ki gen basyon malveyan menm. E malveyan, lajan sa, li glise nan yon bann bagay. Gen mikwo, gen jounalis ki nan malveyan tou, de psedo jounalis, byen antandi. Se pa moun ki pa gen okenn lekòl jounalis ki te konnen yo. Donk, se de jounalis, kouwè m toujou rele antre giyimè, de jounalis plastik, de jounalis ki jwenn yon estidyo, ki jwenn yon chanm, bagay, epi ou tande yo rele tèt yo jounalis. Bon, jounalis kanmenm. Donk, ki te finanse tou pa yon seri de malveyan, yon seri de kriminèl. Alò, verite pral o gran jou. Nan jou pral vini la, pral konn kiyès ki kiyès nan peyi a. E pandan y ap, yo di nèg sa yo, selon enfòmasyon ke m genyen la, pandan jounen an, gen nèg k ap kòmanse jwenn ti papye, k ap vin jwenn yo pou di yo ke ne quittez pas les États-Unis. Paske blan an pa pral nan plede ap fè gaspiyay, paske si w kite yo pral nan vin pran w la, peye gaz, bay elikoptè, avyon, etsetera, yo ap tou fè nèg sa yo pòte w. Kòm ke kou ou te kou al kache, w ap tou ret la. Paske yo pral Palacios! Gen bagay Palacios di la, si m di la nan moman m ap pale la peyi a kraze wi. Men jounalis pa t gen aksè a odisyon Bob se. Ah bon sa se ou menm. Kote w jwenn li. Sa se ou menm mèt. Sa se ou menm. Sa vle di ke, sa vle di pou antèn ou nan menm otè avèk antèn pa m. M pa konnen, sa depan. Se prèske 27 an m gen la. Sa depan. Se Ozetazini, Ozetazini odisyon an fèt wi. Ou gen antèn Ozetazini. Se premye Etazini Palacios pale. Ou gen. Se pandan l rive Etazini l pale. Non men w ap pale apati de premye odisyon ki fèt yè la. Ah ok, ok. Monchè, gen nèg la, y ap vin pran la rapid vit. Se kou w wè jan yo t ap bwote nèg nan dwòg yo. Pral vin pran la, nan jou k ap vin la. E gen nèg y ap di, yo pa menm nan deplase. Paske sitiyasyon an, li konplike, li difisil. E se sa k fè ke m vin konprann Jovenel nan yon sans. Jovenel te di l se yon zo pwason ki kwoke nan kòtòf lestomak, nan gagann nèg yo. E, menm konsèy m ta bay yon nèg, li mete 12 goud bonbon, mete yon ti kabrit ou t achte nan lanmò, lajan lanmò Jovenel la, ou gen rakonta, ou gen bagay pou al rakonte. Bagay yo p ap dous pou yon bann nèg ak fanm nan peyi Dayiti nan jou k ap pral vini la yo. Men kèlke mwa aprè, nèg yo te kòmanse kriye viktwa. Yo te panse tout bagay te bagay, men arestasyon Palacios la, li retounen dosye a, e dosye a gen bagay, gen koze. Gen rès koze avan jounal la fini, e m a gentan fè ti pataj avèk nou, petèt n a wè longè antèn mwen nan lemonn. Donk Etazini ki dwe fè plis ankò, piske nou konnen FBI te sou teren an, e jiska prezan tout etap k ap franchi la yo, y ap fèt apati de ankèt ki te fèt sou plas pa otorite ayisyèn yo. Ansyen prezidan zafè etranjè. Malerèz nou, konnen y ap tande nou, konnen yo sot nan kalmi, kalmi difisil, bagay tèt chaje. Lè m di nou achte papye twalèt, m wè gen moun ki pran yon douzèn papye twalèt met nan yon lari al pase nan yon zòn ke m voye. Se pou n achte l, prete kòb, achte bon kantite, pran taksi, mete dè machin. Gen zòn, avan jounal la fini, m ap di nou pou n pase, pou n wè si n p ap fè yon lavant papye twalèt maten. Mwen k di nou sa. Epi gen yon lòt ti grenn, yon ti grenn vèt ki bon pou dyare. Kouman ti grenn sa rele ankò a? E kouman? Vin bay li. Ou konn grenn nan w ap kache kò. Avanse plis depi kou a. Kouman grenn nan rele pwofesè? Lopera. Lopera. Ebyen ok. Pandan nou ap achte papye, pase nan famasi achte de twa flakon lopera n ap fè anpil kòb. Paske ane a ap wòz pou nou. Moun k ap vann papye twalèt avèk moun k ap vann grenn lopera k bon pou dyare. Epi tann jounal la pou m di nou nan ki zòn pou n pase. Annik di papye! Epi n ap wè. N ap wè ki lavant n ap fè. M ap voye nou nan 4 zòn maten an la. Si nou pa fè lavant, m pa janm pale nan mikwo ankò nan peyi Dayiti. E ann atandan nou resevwa pwofesè a e ansyen prezidan zafè etranjè, komisyon zafè etranjè chanm depite Alfredo Antoine, li di si peyi Etazini t ap fè yon bagay pou ede prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis antrepriz ki lakay li an ki te bay kolonbyen yo kontra t ap fèmen deja, pwopriyetè a t ap anba kòd deja, Palacios se an vakans li te ale Ozetazini. Donk se yon lòt reyaksyon nou anrejistre aprè arestasyon epi premye odisyon Antonio Palacios Palacios yè devan yon tribinal nan Miami. Wi, donk se sa dosye a, donk yon dosye Luckson Sainvil ap swiv pou nou e pwobableman nan jou k ap vini yo la gen lòt revelasyon ki ap fèt aprè arestasyon sa. Wi, avan nou rive avèk, wi, avan nou, n ap retounen avèk poz lan, Marc Joël. Asasina Jovenel Moïse la prezante ayè aprè midi devan yon tribinal federal nan Miami. Jounalis ki te sou plas pa t otorize rantre ak kamera anndan sal la, men yo te kapab swiv kòman sa t ap pase. Seyans odisyon sa a, li te dewoule bò zòn 2 zè aprè midi yo konsa nan onzyèm etaj tribinal federal sa a, jan n se di a, ki twouve l nan Miami, sid Florid, Ozetazini. Mario Antonio Palacios Palacios te genyen yon mayo gri sou li, li te genyen yon pantalon ki sanble ak yon jeans e li te genyen menòt nan pye l ak nan bra l pandan l t ap parèt devan jij la. E fò n di se jij Alicia Otazo Reyes ki li menm te resevwa Palacios ayè aprè midi pou konparisyon sa. Daprè ajans amerikèn Associated Press, Palacios 2 bra devan e avèk minòt li, li pa plede anyen fas ak chèf akizasyon k ap peze sou do l e li te otomatikman mande jij la pou yo ba li yon avoka. Jij la te akòde l demand sa e akoz jij la estime ke lajan Mario Antonio Palacios Palacios limite. Sa vle di, Palacios di ke li genyen yon kay nan vil Cali, nan peyi Kolonbi e ke pansyon li kòm ansyen sòlda nan lame se anviwon 370 dola. Donk, jij la estime li pa genyen kòb. Se poutèt sa, yo dezinye yon avoka pou li. Donk, Palacios te reponn plizyè kesyon ki gen rapò ak salè li, pwopriyete l genyen nan peyi l. Fòk nou presize 2 prensipal chèf dakizasyon ki genyen kont Palacios. Premye a se paske li patisipe nan konplo ki abouti ak kidnaping oubyen asasina yon moun andeyò Etazini. Epi dezyèm chèf dakizasyon an se paske li te bay sipò materyèl pou sa rive fèt. N ap presize ke avoka tribinal la dezinye pou Palacios nan moman an, misye rele Alfredo Izaguirre, ki li menm di jij la ke li rekòmande pou Palacios rete fèmen nan prizon paske li pa gen okenn stati imigrasyon e li pa gen okenn paran ni lòt koneksyon ak moun Etazini. Gen de lòt medya ki pale de kesyon kowonaviris ki fè yo ta ranvwaye odyans sou akizasyon an, men annatandan, Palacios la ap rete an izolman nan sant detansyon federal Miami an pandan omwen 2 semèn konsa, e jij Alicia pase lòd pou kenbe ansyen sòlda kolonbyen an e li site kòm rezon ke Palacios ka eseye chape poul li. Se poutèt sa yo e pran desizyon pou li reparèt devan tribinal 31 janvye k ap vini la a, e Izaguirre ki se avoka k dezinye a deja di kliyan l lan pral pwobableman plede non koupab nan odyans sila a, e fòk nou di ke si yo vin twouve ke Palacios koupab de akizasyon ke yo pote kont li nan yon plent ke yon tribinal nan sid Florid te pote kont li, Palacios riske pase tout vi l nan prizon Ozetazini. Etazini, piske sa yo repwoche l yo se an Ayiti, èske genyen posibilite pou ta voye Palacios vini an Ayiti, vin pije pèn li pou sa yo repwoche l yo, si yo jwenn li koupab? Alò, jiskaprezan pa genyen de detay klè sou pwosedi jidisyè sa, kòman li pral dewoule, e menm genyen jounal Miami Herald ki t ap poze tèt li kesyon sou fason ke transfè Palacios li menm li fèt pou soti nan Panama pou rive Etazini. Pa genyen twòp detay ki bay sou sa. Èske aprè lajistis amerikèn fin tande l, peyi Dayiti ap gen chans pou jwenn Palacios pou poze l kesyon sou sa ki pase a? Sa li toujou gen yon pwen entèwogasyon devan l. Fòk nou di ke, Pierre Renel, pwosesis jidisyè sa k lanse a, fòk nou raple pou tout moun k ap tande la, se aprè yon plent ki te pote 24 novanm pase a, kote gen yon tribinal distrik Sid Florid te akize Palacios. Se plent ofisyèl sa a, lajistis devwale l ayè madi a. Li fè konnen Palacios te pale volontèman avèk otorite amerikèn yo, pa egzanp FBI, nan mwa oktòb ki sot pase a, kote l te fè konnen se yon konpayi ki te anplwaye l pou l vin Ayiti kòm yon ajan sekirite epi patisipe nan yon swadizan operasyon pou arete prezidan. Donk Palacios di aprè sa, genyen lòt moun ki te nan konplo a ki di l ke se zòn 6 jiyè ke plan an ta pral chanje paske o debi se te pran prezidan an, mete l nan yon avyon prive pou l kite peyi a, sa se te premye plan an selon sa Palacios devwale bay FBI, men 6 jiyè swa yon jou avan asasina a, plan an ta pral chanje, li t ap soti de pran prezidan an, kidnape l, mete l nan yon avyon prive al avè l pou l pase avèk stad asasina. Donk deklarasyon sa tout yo anndan plent ki depoze pa otorite jidisyè amerikèn yo kont prezime asasen sa e fòk nou di akizasyon sa yo selon jounal Miami Herald se Homeland Security Investigations ak ajans FBI ki te ekri yo e tout sa yo yo anndan akizasyon yo. Sa tou pèmèt ameriken yo ale pi pre yo nan eta Florid lan kote genyen yon sèvis ki espesyalize nan kesyon sa yo, rekrite de moun, de mèsenè pou al fè jan de aksyon sa yo, piske premye enfòmasyon yo te pale de sèvis sa ki Ozetazini, wi, ki travay nan domèn sa. Alò, jiskaprezan pa genyen. Se kòmsi ou santi ke CTU ki se konpayi sa ki te rekrite mesye yo, pa vrèman gen yon fokis ki mete sou li aktyèlman. Mentnan nou pa konnen aprè arestasyon Mario Antonio Palacios Palacios la pral genyen de lòt swivi ki pral fèt. Nou pa genyen detay. Sof ke CTU, sekirite ki twouve l nan Florida, nan zòn ki pa twò lwen Miami, li jiskaprezan pa genyen detay. Èske konpayi sa li kontinye ap fonksyone? Si li pap fonksyone, kisa ki fèt? Èske yo poze sele sou li? Èske genyen de aksyon ki poze kont konpayi sa? Pa genyen twòp detay ki bay sou sa. Donk pou lenstan se Palacios ki nan men otorite amerikèn yo. Gen yon ansanm dakizasyon ke yo pote kont li. Y ap genyen pou yo tande l oubyen l ap gen pou l reparèt ankò 31 janvye k ap vini la. Tout jounalis rete mobilize pou konnen kisa ki pral deside, men sa ki si se ke otorite amerikèn yo vle rasire yo ke Palacios di sa pou l di e pou ankèt la li menm li kapab avanse, selon sa ki di nan plizyè medya isi Ozetazini. Sainvil, korespondan pèmanan nou Ozetazini konsènan e arestasyon e prezantasyon devan tribinal Palacios Palacios. Avan l ale, Sainvil pale nou de yon konpayi ke Palacios di ki te angaje li pou te vini an misyon nan lakou peyi Dayiti. Non konpayi an pa revele. Luckson. CTU. Alò wi se CTU, CTU ki se yon konpayi ki espesyalize nan kesyon sekirite. Non konpayi sa te deja devwale pandan ankèt la. Donk li rete pou nou konnen èske konpayi sa li fèmen, èske l toujou kontinye ap fonksyone. E rapò ki te gen ant Palacios ak konpayi a, kòman l te ye, ki moun ki te angaje konpayi sa. E misyon an li pase de kidnape, pran prezidan, mete l nan avyon prive e fè l kite peyi a pou l pase avèk stad asasina. Poukisa nou soti nan plan sa pou n tonbe nan lòt la? Kisa ki motivasyon an? Ki moun ki dèyè l? Se ansanm de kesyon ki ap poze. N ap raple ke Palacios li menm li te arete nan Jamayik, yo te arete l nan Panama men se Jamayik li soti. Nou ap presize pou tout moun k ap tande. Otorite yo nan Jamayik te deside depòte Palacios. Dayè, Palacios se kòm depòte. Se sa. E li te vwayaje soti Jamayik pou ale Kolonbi lakay li. Donk, li te fè eskal Panama e se Panama y arete l. Donk, otorite yo nan Jamayik, yo di ke Palacios vyole lwa sou imigrasyon peyi yo e gouvènman nan peyi Jamayik te pran desizyon pou depòte l. Se sa. Paske yo di pa gen okenn trete ekstradisyon ofisyèl avèk Ayiti. Toutafè, toutafè. E nan yon deklarasyon l fè nan Reuters, gen yon pòtpawòl polis lokal ki di ke enfòmasyon yo jwenn yo pa montre Palacios gen anyen pou l wè ak asasina a. Yo jis pwouve esansyèlman ke li te sispèk nan tantativ vòl ak zam san bay okenn detay. E responsab polis la di tout tantativ yo te fè pou yo jwenn lòt detay, lòt presizyon bò kote gouvènman ayisyen an, yo pa t rive jwenn anyen. Donk sa vle di otorite jamayikèn yo, yo di yo pa jwenn anyen, yo depòte Palacios. Palacios li menm pran wout pou peyi l, li pase pa Panama, epi otorite panameyèn yo menm arete l. E fòk nou presize ke se Mario Antonio Palacios Palacios ki volontèman te mande pou voye l Etazini. Donk lè yo fin arete l, li di se Etazini pou yo voye l. Jisteman, lè yo fin arete l Panama, li volontèman mande pou yo mete l nan yon vòl pou l ale Etazini, sa ki te rive fèt. E pou kounya la, Palacios li dèyè 4 miray nan Miami, l ap gen pou l reparèt ankò devan tribinal 31 janvye k ap vini la. E si sa p ap ogmante mesye yo ki gen vant mennen, e otomatikman premyè misyon an se te pran prezidan an, selon premyè revelasyon yo, epi misyon an vin chanje nan mitan operasyon an, se lòd pou egzekite l. Lòd sa a, e li pale de on ansyen chèf oubyen on ansyen chèf ki toujou chèf? Pa gen twòp detay sou dènyè grenn lòd sa a. Pa genyen detay. Akizasyon yo, alò li anndan plent lan. Tout akizasyon yo anndan plent lan. E si w ap gade plent lan, ou santi ke Palacios gen ti bagay li di. Wi, wi. Konprann? Donk gen ti bagay Palacios di. Pi devan petèt n ap kapab konnen enfòmasyon yo. De tanzantan gen de ti bagay ki ap file. Bon, Palacios pa t janm di ke e se le 6 jiyè ke bagay la vin vire an asasina. Donk bagay yo kòmanse ap soti. Se ofirammezi, nou konnen kesyon lajistis isi trè sansib. Se biwo afè piblik depatman jistis Ozetazini ki pibliye enfòmasyon sa yo. Yo mete an atachman akizasyon sa, plent sa yo te pote kont Palacios la. Donk, an nou rete tann, pe a pe, etap pa etap, Palacios ap gen pou l di de bagay. Otomatikman yo di depi yo pale nan laprès amerikèn, n ap toujou mete oditè ak oditris Karayib yo okouran de tout sa k ap pase. Luckson Sainvil, mèsi monchè. Bòn jounen, kontinye swiv dosye a pou nou, pazapa. Bòn jounen tout moun. Dakò. E se yon pa nan bòn direksyon, Bob C, pou n site reyaksyon Claude Joseph, ansyen minis zafè etranjè prezidan Jovenel Moïse, an siy de reyaksyon aprè nouvèl arestasyon Mario Palacios Palacios, yon sispèk kle nan lanmò ansyen chèf leta. Sou paj Twitter l, Claude Joseph ekri ayè madi an, li pran ak konsènan arestasyon sa, kote sispèk la twouve l nan prizon aktyèlman Ozetazini. Mwen egzòte otorite ayisyen yo pou kolabore ak otorite ameriken yo pou ke nan kad trete ekstradisyon 9 dawout 1904 lan, sispèk prensipal nan sasinay prezidan Jovenel Moïse la ekstrade ann Ayiti pou vin reponn kesyon lajistis. Claude Joseph ki te montre l trè kritik nan yon premye tan kont pouvwa an plas la, li estime ki pat founi ase prèv pou otorite jamayiken yo te ekstrade sispèk la. Ann Ayiti, Mario Antonio Palacios ki dwe retounen devan tribinal la 31 janvye k ap vini la, pase yon premye odisyon ayè, jan Luckson Sainvil sot fè nou pa de li la. N ap raple, Palacios Palacios akize kòm moun ki enplike nan sasinay ansyen prezidan Jovenel Moïse, yon sispèk, yon.